Bonsoir, bonjour, m pa konnen kilè wap gade DVD a. Donk mwen vle di w konsa ke se Marco Klein ki avèk ou la an chè e an zo, se Peterson Mead tout moun konnen. E jodi an la m vini pou m prezante w magazin nan yo rele MMTV. Donk se Marco Klein Magazine TV, se yon bagay nòmal, bagay kap pote enfòmasyon, edikasyon, tout sa ke ou ta gen bezwen, se ladann wap jwenn li. Nou kapab di w, nou gen anpil bèl kwonik pou ou, nou gen anpil bon bagay pou ou. Kounye an la, kote m ye la, se de pasaj mwen ye, yon kote yon moun ban m yon ti kwen pou m ka pale avèk nou, paske m pa t vle fè l nan lari, epi m mande yon vwazinay, li di w mèt vin fè l la. Donk e la m ye avèk nou la. Men, nou tèlman gen bagay pou ou, m p ap ka pran tout tan m pou m di nou sa ke nou genyen, men prezantman, m ap envite w pou swiv sa magazin nan genyen ladann pou nou. N ap fè yon ti tou, nou pral fè yon ti poz, epi lè nou sot nan poz lan, m pral prezante w bèl kwonik, bon videyoklip, ekstrè fim nou yo, epi avèk kritik sou sa k ap pase nan sinema ayisyen, nan mizik ayisyèn e dirèkteman nan kominote a an jeneral. N ap tounen. M oblije kounye an la. E kounye an m ap pran ti bagay la, pa gen tan m fè anyen. Menm mwen manje a. Zonbèt la pati al pran penen nan lari a. Sa nou pa gen anyen pou manje, pou nou oblije al pase la, nou al pran ti kaskout pou m manje. Si m t Ayiti se anba tonèl m ta pral pran chen janbe. Anba. Sa televizyon gen ladann la menm? Moun pa gen anyen pou moun gade. Gade. Bon, an, bon, woy. Men, y ap bay sa. Hum. Men kounye la se pou tout moun konpoze nimewo 514 268 9362. Ou tande m, konpoze nimewo sa pou w ka gade Makoplen Magazine TV chak jou. Tout kote li ye, wè l, pran l, adopte l, regade l. Paske se li menm ki pi bon nan moman. Hey, Makoplen Magazine. Bon, mezanmi, ou menm k ap swiv la avèk mwen la, ou wè bagay sa a, se yon gwo bagay li ye. Ann ankouraje magazin nan. An nou achte l. Depi nou rive yon kote nou wè l make Makoklen Magazine TV, pran ni, paske se pa yon fo bagay li ye, se yon vrè pwodui li ye ke nou menm Ayisyen n ap travay pou ou pou n ka fè kò w kontan. Ok, achte Makoklen Magazine TV, paske se li menm k ap bay bon jan aktyalite. Li rankontre tout atis yo. Bon, nou rankontre kiyès sa, Baba, nou rankontre Demele, nou rankontre tout gwo aktè, reyalizatè, pwodiktè k nan Montréal yo. Nou konn tout yo, nou rankontre yo pou n al Ayiti menm nan, se sa nou bliye nou pa fè. Nou pase lòt bò, Miami, New York, toupatou, nou rankontre tout moun pou ou. Sa vle di magazin nan magazin ki pote aktyalite, enfòmasyon, edikasyon, epi l fè moun griyen dan yo tou. Se konsa magazin Makoklen an ye. Se pa magazin kote w ap pral gade avèk dlo nan je, non, w ap gade avèk tout dan w deyò. Paske nou pa nan fè politik. Si w polisye, ou politisyen, ou konnen ke ou vle pase nan televizyon, n ap fè w chante paske se yon bagay atis li ye. Ou gen pou w atis tou. Bon, n ap resalye w ankò e pou nou di w byenveni nan emisyon nou an, nan magazin nou an, kote ke nou pral gen yon bokit kè kontan avèk plezi. Chak fwa ke mwen menm mwen rankontre telespektatè m yo, se bagay ki fè m plezi. E sa ki fè m pi santi m kontan ankò, se paske la a, kòm mwen di nou, nou nan Sono Music, kote ke moun ap rantre sòti, y ap vin fè tranzaksyon yo, y ap vin fè zak yo, y ap vin fè tout bagay, y ap vin achte, epi y ap vin chache bon jan konpa dirèk. Se tout sa ke nou menm nou genyen n ap ofri bò isit lan. Egal, si w tande ti bri, ou tande bagay k ap pase adwat agoch, ou pa bezwen pè, se nan Sono Music nou ye. Jodi an, spesyalman pou nou kapab demare anbyans lan, nou vini avèk sinema, nou gen anpil, anpil, anpil bon bagay nan djakout nou pou nou, sou sa koze ki rele sinema, paske nou konnen sinema ayisyen an, film ayisyen, se yon bagay k ap pran yon gran ekstansyon kounye an la, ke se swa nan Montréal, nan Miami, Ayiti, toupatou kote li ye a, ebyen, sinema ayisyen an, li pran de lavan. Donk, sa vle di ke nou kapab di yo fè gòl. E jodi an, si n ap pale de sinema, si nou pa pale de Montréal, sa vle di nou manke yon bagay. Paske ou konnen Montréal, se la sinema a, nou kapab di w prezantman la, li chita. Nou te rankontre de twa aktè, reyalizatè, pwodiktè, senaris pou ou. E n ap fè w wè kisa ke yo menm yo te pataje avèk nou, nan mikwo nou yo te pase. Epi nou genyen kwonik pou ou tou. N ap fè w viv tout bagay sa yo nan yon ti tan ankò. Nou genyen Mora Junior Etienne, ke tout moun konnen, ki te de pasaj nan vil la. Nou kapab di w, misye te tèlman kontan akèy ke Monreyalè yo te ba li, paske se pou la premyè fwa ke li te desann nan vil la, epi li te jwenn yon akèy non sèlman lè li te nan magazen kote ke li t ap siyen òtograf yo, yo te vin, moun yo te sòti an mas pou y al rankontre li. E aprè, nan pwojeksyon fim sa a ke Fondasyon Fabienne Colas te mete sou pye nan Sant Leonardo da Vinci, kote ke yo te al asiste nan fim sa a ki se Choc Terrible. N ap kite w pou kapab wè antrevi ke nou te reyalize avèk Mora Junior Etienne ki te nan sant, ki te, ekskize mwen, li te nan Divertimax, kote ke nou te al rankontre l. Ann swiv sa. Salye atis nou, aktè nou, reyalizatè nou, Mora Junior Etienne ki avèk nou nan vil la, n ap di l byenveni nan Monreyal. Epi, èske ou ka di m kòman ke ou twouve anbyans lan, kòman ke ou twouve vil lan, piske se premye fwa ke ou vini nan vil lan? Monchè, m ka di w, m pa t ko vini de kò, men m te vini an espri. Paske anpil fanatik, anpil zanmi, yo toujou ap ekri m, yo toujou ap pale avè m. E m ka di w monchè, malgre l fè frèt anpil, paske m pè fredi a, men m ka di w monchè, koutwazi moun yo, ospitalite moun yo, yo fè m santi m cho. E tankou ou menm, m felisite w tou paske w se yon moun k ap fè yon bon travay nan zòn nan. E m kwè ke sa trè enpòtan, sa montre ke solidarite ki gen atravè lèzatis. Sa trè enpòtan e m mande nou tout pou n fè yon chèn dinyon pou youn sipòte lòt pou n ka ale. Donk, Marc Loclain, monchè, e fò m di non an paske non datis ou, se yon non ki dwòl tou. Wè, m panse ke se yon film ki un peu diferan de film mwen fè deja yo. E se yon film tou ke m panse, paske se yon dram fiksyon li ye, se yon film ki gen efè spesyo, ou konnen lè nou pale de efè spesyo, sa mande, ou konprann sa m di w la, e yon, konprann, yon konsantrasyon patikilyè. E m panse ke sensèman, se yon film ki kanmenm ap pote yon plis nan sinema ayisyen an. Paske ou konnen fò nou gen stil film tankou Marc Loclain, fò nou gen tankou Le Choix de ma vie, Pou fè w regrèt, tankou VIP, tankou lòt yo. Sa vle di ke se divèsite sa ki pral pèmèt, alò pou m, se pa ke m kite kesyon an non, men sa ban m posiblite pou m di sa, paske nou bezwen divèsite, e m panse ke Choc Terrible se yon film ki vrèman ap pote e plis pa l. Se istwa de yon jèn koup, e aprè ke yo te vin, yo te tèlman vle reyisi nan vi yo, yo te gen yon bagay yo te antann yo, yo te fè. E bagay sa, li, se vre, li pèmèt yo reyisi, men m kapab di w se pral le monde à l'envers, se pral yon grand sipriz pou yo kote vrèman, se la ke nou pral jwenn chòk terib la, paske se sa nou ka di byen konte mal kalkile, paske dan lavi, fòk ou respekte lavi. Fòk ou respekte sa nou rele w lavi. Mora avan tou se yon nèg ki trè senp, ok, senplisite m pap janm negosye l pou anyen. E m s on moun tou ki trè solidè avèk tout moun k ap fè sa ki bon. Sof si w moun ap fè bagay mal, m pa avè w. E men m pa pral kritike w tou si w ap fè mal la. Tankou moun k ap fè kopi fim yo. A non, moun sa yo, ou konprann, moun sa yo m kwè ke fò yo ta resevwa yon chòk terib. Ou konprann? Men se, kòman m te ka di sa, Mora s on moun, mwen fèt Ansavo. E m gen yon Ansavlèz la ki la avèk mwen, e m trè kontan ki vin sipòte m. E m fèt Ansavo, menm si m pa grandi la. E menm si m pa grandi la, e men aswè a, m si e sèten m pral wè anpil ladan yo, paske gen anpil ki rele m. M fèt Ansavo, men m pa grandi la. E m grandi a Pòtoprens. E m te sot Kafou, m abite Wout Frè, Petyonvil. Epi nou te marye, men ou konnen maryaj la, depi w wè ou pa gen tan, w ap vwayaje, fi ap ba w pwoblèm, ebyen maryaj la li de kote pou le moman, e m ka wè moun yo ka wè sa, paske fi a te retire bag pa l la avan l pèdi l, ebyen pa m nan oblije pèdi tou. Alò, yo lage Mora pou kont li, menm jan nan Pwofon Regrè a, yo lage l pou kont li. M pa gen flè pou m al pote nan simityè sèt fwa si, men m ap mache tankou yon brebi egare. Sa ke nou kapab di, vi ke magazin sa ke nou gen an, se yon nouvo magazin ke nou gen nan kominote a, ki rele MMTV, donk ki vle di Makoklen Magazine TV, donk ki pral blayi nan, se pa sèlman nan Monreyal, men l ap blayi enpe patou, tou, l ap an Ayiti, l ap Ozetazini, toupatou. Nou ta mande w, èske ou gen yon ve, èske ou gen yon swè ke ou kapab fè pou magazin sa? Makoklen Magazine, ok. Exactement. Mèsi, swè pa m, bon, ou konnen nou toujou nan ane a fèk kòmanse. Premyèman, nou gon bagay enpòtan pou nou konprann, se ke nou vin pa bò isi n ap viv, gen anpil nan nou se sikonstans ki fè nou oblije kite peyi nou. Si ke nou la, fò nou met tèt nou ansanm. Si on moun ou pa ka fè sa, se domaj, nou pa pral lwen. Si nou menm pa bò isi, nou met men ansanm, nou aprann ini nou, m ba w garanti sa ap fè on enpak, sa ap fè on enpak pozitif sou moun anba yo pou yo rive. Men si nou menm nou pa bò isi, n ap chire pit youn a lòt, sa ap di se li k pi bon, li k pi bon, li p ap bagay. Epi dezyèmman, sipòte tout pwodui k ap sòti, ke se swa mizik, ke se swa se film, ke se swa se bagay, ou konprann? Epi ankò tou sponsò yo k ap tande la, sipòte magazin nan, paske si w pa sipòte l, li pa t ap pèmèt ke w ap gade m la. Se pa sa? Donk sipòte yo, achte tout fim ayisyen. Se vre gen anpil moun k ap kritike, mwen m ta prefere ke nou ankouraje plis olye nou kritike. Mèsi, m swete nou bòn ane. E fanatik yo k ta renmen ekri m, ekri m sou Mora, tirè ba, sa nou rele tirè de soulèyman sinema, Mora, MORA, tirè de soulèyman sinema, @yahoo.fr. Si se an anglè, nou t ap di Mora underscore cinema, CINEMA, @yahoo.fr. Epi, oubyen ale sou website la, chòk, www.chocterrible.com, w ap wè kontak yo, rele nou. Men pa bliye, sipòte magazin nan, depi w sipòte magazin nan, se mwen w sipòte. Mèsi, bòn ane. Merci beaucoup. Donk, nou espere ke n ap kapab rankontre ankò e ke si se pa mwen menm k al wè w lòt bò a, men se ou menm k ap vin wè m ankò nan Montréal. Nou pa gen pwoblèm. Lè w vin Florida, pòt la l ap louvri pou ou, paske Florida nou solid, menm jan ou menm ou solid pa bò sa. Nou solid tout kote. N ap fè networking. Sa vle di ke sa ap mennen nou lwen. Mèsi, Mora. Donk, n ap di w ke nou te nan Diverti Max, nou te rankontre atis nou, Mora Junior Etienne, ki vin prezante nou aswè a film Choc Terrible ke Fondasyon Fabienne Colas et Zaza Production ap prezante aswè a pou nou. Donk nou gen lòt moun ki nan zòn nan toujou, ke nou te kapab toujou rankontre pou ou. Donk n ap mande w pou kapab swiv sa k pral pase la. Donk nou sot wè kòman antrevi sa te ye avèk Mora Junior Etienne, ki se yon gran reyalizatè, pwodiktè menm, senaris. Epi depi nan Divertimax, kote ke nou te fè yon ti chita pale avèk li. Epi nou wè kòman ke misye se yon nèg k ap travay. E nou genyen pou nou prezante w pli ta nan emisyon nou an, kòman pwojeksyon film sa a te pase. Lè ke nou te ale nan Sant Leonardo da Vinci a, kòman ki te gen moun, se te moun sou moun. M kapab di w, ou menm ki te abitye, ou menm ki te abite nan zòn Kafou, e blokis Kafou a ki te genyen nan Sant Leonardo da Vinci an, paske te gen yon gwo blokis lè nou te rantre anndan, kote ke nou t al pale avèk moun yo. Nou te pale w de sinema, kòm nou di w se yon espesyal sinema ke n ap fè. Nou konnen isit, nan Monreyal, kote ke nou ye, kote ke nou baze nou, gen anpil reyalizatè, pwodiktè k ap travay, san konte aktè ki ap voye sinema a monte. Nou gen avè, nou gen anpil, anpil, anpil travay ke moun yo fè. Nou konnen ke nou gen fim Quartier sans issue ki li menm se yon fim ki reyalize, tounen a Monreyal. Se aktè monreyalè yo, se tout pwodiktè Monreyal yo. Nou genyen Konvwatiz, sa se yon lòt fim ankò ki fèt Monreyal, avèk aktè, aktris Monreyal ki tout, sa yo se moun k ap travay. Nou genyen, bon, Gason Makoklen, sa m pa menm konn kote yo fè l menm. E n ap pran toujou, sa se Gason Makoklen nimewo 1 an. E sa ankò, se fim ki fèt Monreyal tou. Nou genyen La peste de l'amour, se yon lòt fim ankò ki tounen nan Monreyal. Answit, avèk Jeunesse dans l'ombre, sa se yon lòt fim ankò ki tounen nan Monreyal. Donk sa vle di ke m kapab di w Monreyal ap travay. E san nou pa ka bliye, menm si sa poko sòti, se L'innocence, se yon fim ke Sono Music isi kote nou chita a la menm ki pwodui li avèk aktris, aktè Monreyal. Se yon fim ki reyalize pa Hilaire Absalon. Donk nou konnen ke se anpil travay k ap fèt. Nou genyen Touche pas à mon homme, nou genyen Dragueur Dragué, e menm nou genyen lòt k ap vini ankò. Donk sa vle di ke Monreyal se yon kominote ki an aksyon nan koze sinema. Nou pral rankontre de twa fanatik ki te sou plas nan Divertimax ansanm avèk nan Sant Leonardo da Vinci k ap di nou kisa yo panse de sinema ayisyen an, epi n ap tounen touswit aprè. Donk, prezantman, kòm m te raple w, nou nan Divertimax, nou tande bri dèyè a, nou wè gen mouvman k ap fèt, paske tout fan yo la, tout moun yo la, nou gen yon fan ki t ap pase, nou met men sou li, nou di nou p ap ka kite l ale konsa, fò nou met men sou li. N ap mande l pou l kapab prezante li, epi bay tout zanmi telespektatè k ap gade nou yo la, pou l prezante, paske li avèk tout fanmi yo la, e tout konnen tout moun k ap pase nan Divertimax, yo sipoze pase nan MMTV, paske Divertimax avèk MMTV, se ansanm y ap mache. Donk, mon frè, èske ou kapab prezante w? N ap salye w dabò, pou prezante w, di ki moun ou ye. Mwen, m se Raymond Romulus, ok. On nèg ki tèlman fanatik sinema ayisyen, men monchè, m santi ke ou menm nan aktè ke w ye a, antanke gason makoklen, wòl ou, ou tèlman jwe l byen, nou mande w kilè ke nimewo 3 ap sòti e nimewo 4 la tou, ok. E n ap gade w, ou divèti tout moun ki nan kominote a, e tout moun nan kominote a tèlman fyè de fim nan, e n ap mande ke pou kenbe la, antanke yon atis ayisyen ki k ap monte, e monchè, ou ka fè pli gran toujou. Merci beaucoup. E n ap di tout popilasyon an, ankouraje jèn sa a k ap travay serye e k ap moutre sinema ayisyen an nan nivo ke pou l ye a, e tout ansanm de moun ki sou fim ayisyen yo, kit li Miami, li New York, li Montréal, an Frans ou an Ayiti osi, ke n ap kenbe avèk sinema a fèm e nou p ap lage. E lè DVD ap vann, se pou n al chèche bon DVD a, pa pran move a, e move a pa bon pou sinema a. E l p ap pwofite ni pou peyi a, ni pou atis la osi. Ke m ta sijere tout moun vin la a nan Divertimax, lè fini w ap pran DVD a kòrèkteman e kounye a w ap konnen w gen yon bon bagay lakay ou, w ap fwape at atis Makoklen. Monchè, m kontan wè w e m kontan anpil, monchè. Donk, c'est ta fille? Oui, c'est ma fille. Allô, comment vas-tu? Bon, est-ce que tu peux nous dire ton nom? Tania. Tania, est-ce que tu as déjà vu Garçon Makoklen, le film? Tu as déjà vu le film? Est-ce que tu connais c'est qui qui joue le rôle Garçon Makoklen? Tu le connais pas? Eh bien, c'est moi. C'est moi qui est le garçon Makoklen. Donc, j'espère que tu vas continuer à regarder Garçon Makoklen. Est-ce que tu as quelque chose à dire à la caméra? Oui, qu'est-ce que tu veux dire à la caméra? Mwen renmen les DVD haïtiens. Ok, tu aimes les DVD haïtiens. Alors dis, DVD mov pa ladan. Allez. Mov pa ladan. Merci. Donc, merci beaucoup. Bon, n ap salye tout moun la. Nou konnen kounye a nou an dirèk nan sal Leonardo da Vinci. Nou konnen aswè a se pwojeksyon fim Choc Terrible k ap pase la. E nou wè se yon bagay ki terib pou sa ke nou wè la. Nou vini la, pa gen kote pou moun pike epeng ankò paske anndan an gentan ranpli. E donk, se yon bagay ke pwodiksyon e Fondasyon Fabienne Paul Ardisson ap òganize aswè a la. Nou gen tout fan yo ki la, ki vin, ki fè deplasman. Donk, se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè. Nous avons des amis avec nous, les amis. C'est quoi ton nom, toi? Christopher. Christopher. Tu as quel âge? Tu as 4 ans. Et toi? Christella, puis j'ai 7 ans. Christella, tu as 7 ans. Bon, est-ce que vous avez vu le film Garçon Makoklen? Oui. Oh, mais Tiwil est là. Oh, mais tu as reconnu Tiwil. Bon. Écoutez, Christopher. Christopher. Christopher parle. Oui, c'est Tiwil qui est là. Ok, dis-moi qu'est-ce que tu as aimé dans le film? Ok, avec Tiwil. Ok. Et toi, qu'est-ce que tu as aimé dans le film? Quand la fille a parlé de club. Ok. Oh, bienvenue dans le club. Parce que la fille qui t'a fait mal ici. Oui, oui, exactement. Et bonsoir, mademoiselle. Ton nom? Merichka. Merichka. Est-ce que tu as vu le film Garçon Makoklen? Oui, et pour moi, c'est le meilleur film de l'année. Le meilleur film de l'année. Bien, merci, ça fait plaisir. Maintenant, tu es venue ce soir pour regarder le film Choc Terrible. Est-ce que tu attends à quoi? À Choc Terrible. C'est quoi ton nom? Christopher. Christopher. Comme on dit, il y a deux Christopher. Tu as quel âge, toi? 8 ans. 8 ans. Est-ce que tu as vu le film Garçon Makoklen? Oui. Oui, tu as aimé. C'est quelle partie que tu as aimé dans le film? Quand il parlait comme un Africain. Ah bon, est-ce que tu peux imiter la façon que je parlais? Non, j'ai déjà oublié. Ah, tu as déjà oublié? Jésus là est en route. Elle arrive. Di mwen kisa ke w panse de sa k ap pase la, paske se yon chòk terib nou pran deyò a la lè m parèt la. Ah, ok, mwen menm tou, paske m pa t atann mwen ke bagay sa t ap gon enpak e tèlman, men vrèman m wè ke tout Ayisyen kounye a enterese a sinema, e sa fè m plezi. Sèl bagay, se ke m pa aksepte vagabon k ap fè kopi yo, e non pli nèg k ap plede fè, kòman dirèj, film bout manch yo, m ta renmen ke yo konsilte moun ki pli pwofesyonèl pou yo fè yon bagay omwen ki gen plis ali. Ou konprann? Men pandan se tan, se tout yon mèvèy sa ye. Bon, ok. Antouka, mèsi bokou. Ok. Chemen nou toujou. Oh, ben, salut. C'est quoi ton nom? Comment? C'est Romy. Tu as quel âge? 15 ans. Est-ce que tu as déjà vu le film Gason Makouklin? Oui, les deux. Un et deux. Ok, dis-moi lequel que tu préfères. Le deuxième. Le deuxième. Pourquoi? Mais parce que le deuxième, on voit plus de scènes. Et deuxièmement, ben, il y a plus de propos. Ben, c'est ça. Honnêtement, est-ce qu'il y a des choses qu'on devrait améliorer dans les films haïtiens? Je pense que les films haïtiens, qu'est-ce qui caractérise le mieux le film haïtien? C'est, ça dit la vérité. La plupart des films haïtiens disent la vérité et la plupart, ce ne sont pas des faussetés. C'est plus la vérité que des faussetés. Ça, je ne vois pas vraiment de qu'est-ce qu'on pourrait retirer de film haïtien, parce que si on enlève quelque chose, c'est comme si on détruisait le film. Dis-moi, tu vas regarder la caméra puis tu vas nous dire une expression qu'on a utilisée dans le film et que toi tu t'en rappelles et que tu vas le dire pour la caméra. C'était quoi? C'était Zèbrèt, grenèbrèt. Merci beaucoup. Merci. Bon, èske nou pa ta renmen fè yon ti pale avèk nou pou nou di nou sa nou panse ke de sinema ayisyen? Mwen satisfèt, sitou ou menm ki jwe nan Gason Makòklen an. Mèsi. Mwen vrèman renmen bon atis lan epi nou fanatik, nou byen renmen sa. Ok, fòk mwen di w ke sa n ap fè la se yon travay paske se yon magazin ke Gason Makòklen pral sòti. Se yon magazin ke n ap gen chans pou nou wè sou DVD. Chak mwa n ap gen yon DVD lakay nou. E se pou sa ke m ta renmen pou tout moun patisipe, pou lè nou achte magazin nan nou menm nan magazen pou nou wè ke nou te patisipe ladan li, paske sa pran patisipasyon de tout moun. Di mwen kounye an kisa ke onètman ou wè kòm erè nan fim yo ke nou ta sipoze amelyore, ki pase ke ou menm ou pa pran l, ou pa aksepte l? Men pèsonèlman, m toujou satisfèt paske m renmen tout fim ayisyen yo, ki fè ke m pa gen okenn kritik m ka pòte pou le moman, paske m toujou satisfèt. Bon, mèsi bokou. Makòklen 3 a, kilè l ap sòti? Makòklen 3 a la, toutotan Blòf sou Blòf la poko sòti, nou poko ka sòti Makòklen 3. Ah, ok, kilè Blòf sou Blòf la gen pou l sòti la? Blòf sou Blòf la sipoze sòti nan mwa sa la. Ah, ok. Wi. Donk, sa vle di ke mwen menm m pa vle ba w yon dat, paske se pa mwen menm ki responsab pou sòti fim nan, men kanmenm, nan mwa sa ou gen pou wè li, ou gen pou rele nan Divertimax, w ap gen tout enfòmasyon yo. Ok, pa de pwoblèm. Ok, bienvenue. Alors, mesdames, messieurs, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Bon, dis-moi, qu'est-ce que vous pensez du cinéma haïtien? Ben, j'avoue, c'est la première fois que je viens, fait que je suis toute excitée. Je viens pour encourager, puis m espere se bon bagay. Ouais. Ouais, qu'est-ce que tu en penses du cinéma haïtien? Ben, moi, je suis très enthousiaste, j'aime beaucoup ça, j'ai toujours aimé ça. Après, j'étais toujours un des grands supporters, même des films aussi. Je suis un très grand fan aussi, là. Merci Dieu Lebrun et tout ça. So, j'aime ça beaucoup. Alors, je viens pour encourager. Moi aussi, c'est la première fois que je viens. Alors, je vais continuer à faire ça à l'avenir. Ok. Donc, je vous rappelle que moi, et le magazine, c'est mon magazine à moi, le Makoklen Magazine qui sort bientôt. Donc, c'est sur DVD. À tous les mois, vous allez recevoir un DVD dans le magasin. Donc, maintenant, je vous invite à faire un souhait pour ce magazine. Ben, j'espère beaucoup de prospérité, que ça grandisse, que ça reçoit tout l'encouragement qui est possible. Merci. Ah, mais j'espère que non, ça va bien marcher, après que ça va faire rire la communauté haïtienne, ça va nous rapprocher ensemble, ça va nous unir et tout, là. Bien sûr, mais merci beaucoup et bon cinéma. Merci. Makòklen ap pran ti poz, n ap vini touswit. Lè n ap kriye pou fredi la menm se chalè. M mande manmi an prete m chèz li a. Manmi, kòman w vann sa yo menm? 1 dola? Bon, m ap pran youn. Pase, ouf, bagay yo pa bon menm bò isit lan la. Se, e konnen kote nou ye la nan PVS? Nou pral wè baba anlè a. Nou anlè avèk mwen. Se baba la. Bon, gade. E Manmi gen lè w pa rete m wi, m pa gen dola. Ou gen dola? Mwen menm dola, oh. Manmi gen lè pa rete m, m pa gen dola. Men dola, manmi. Bon, nou pral fè, nou pral koute kot baba anlè a la. Bon, manmi, lè nou tounen n ap wè ankò manmi. W ap vin achte ankò. N ap vin achte. Bonswa. Bon. Èske mesye Renald est ici? N ap jwenn li? Se, yo di se Makoklen k ap mande pou li. Gon ti kesyon ke m ta renmen poze Baba, paske ti kesyon sa se yon kesyon ke mwen menm pèsonèlman m toujou ap poze tèt mwen, epi moun yo, m toujou tande Monreyal moun yo ap poze tèt yo kesyon an, e ke m ta renmen konnen egzakteman poukisa nan fim Baba yo, ou toujou wè medam yo yon ti pe pli dekòlte ke lòt, m pa vle di anpil bagay, paske yo di m konsa se nan fim Baba yo sèlman premye ayisyen, premye fim ayisyen ki te montre medam yo se te fim Baba, èske ou kapab di m se pou ki rezon, pou ki bi egzakteman? An reyalite, fim mwen yo, se fim nan fim dekòlte ayisyen, se fim ou kapab di ki mwen dekòlte. Paske m pa janm wè yon sen ni nan fim mwen. Ou pa janm wè pati devan yon fi ou pati devan yon gason nan fim mwen. Pa kont, gen yon ewotism nan fim mwen an, ki pa pònografi, men ki yon ewotism. E fim mwen an, li sisite yon bagay nan imajinasyon w. E youn nan rezon ki fè m fè sa, se paske gason latino, gason afriken, gason ayisyen sitou. M pral ba w yon bon egzanp de psikoloji ke m te itilize nan fim mwen yo. Ekout, m ba yon moun defi al gade nenpòt nan fim mwen yo pou yo di m ki kote yo wè devan yon fi, devan yon gason, oubyen tete yon fi. Yo p ap jwenn. Men yo di fim mwen yo dekòlte, se paske al sou yon plaj, imajine tablo sa, ou Kaliko Beach, ou sou yon plaj, w ap gade yon fi ki genyen yon dènye tanga sou li. Ok! Gason e fi tou ap gade, ap pran feeling. Exactement. Pran menm fi sa, mete yon ti bout jup sou li, mete l chita yon ti jan mal anfas tout nèg yo. Kòmsi m ta di w anba jup nan nèg yo yon ti jan y anvi wè kilòt la. Di m kisa k bay plis feeling. M ba w garanti jòf la bay plis feeling ke si w wè fi an an bikini oubyen an tanga. Alò, se sa ke m itilize nan fim mwen an. Dans le sens que moun yo anvi wè, men yo pa fin wè. Genlè se vre, men genlè se pa fin vre. Baba genlè bo fi an vre, men nou pa fin wè twò byen. Nou wè bouch lan la, men èske gen lang vrèman? Kèt baba anba dra a fi a wi, men èske. Donk se sa ki fè ke anpil moun pòte kritik sa a, yo di ke fim mwen yo dekòlte. Fim mwen yo pa dekòlte an imaj non. Men fim mwen yo chatouye lespri moun nan. Chen Kowè sa, ok, ki youn nan premye fim ki te yon ti jan sekwe sosyete ayisyèn nan. Youn nan rezon se paske an jeneral, fò m di w m fè 5 a 6 zan m ap fè Languichatte au ventyèm syèk, e le pli lwen pou Languichatte bo madanm li se nan fon. Nan fon. Entimite se pa yon bagay ke yo te konn wè a lekran. Alò ke vwala ke yon film soti, moun ap bo sou bouch. Ou konprann? Woy! Se pwoblèm. Se pwoblèm. Donk se sa yo kòmanse rele dekòlte a wi. Epi, kòm mwen di w, nan menm tiz ke mwen bay la, gon sekans nan Cherico, kote manman an di ke l al Ozetazini, pandansetan se fèmen l al fèmen kò l Gresye avèk zanmi baba a ki rele Odi, epi pitit li an menm menm vin jwenn baba pandan wikenn nan. Men gon sèn kote sou yon kabann baba ap anbrase a pitit li a. Kamera a ret sou vizaj dam nan, epi tèt baba disparèt pa anba. Yo pa wè l. Ekout! Yo pa wè, pa gon kout kamera k montre ki kote tèt baba ale. Men y ap chèche tèt li. Men, pa lè reyaksyon k ap fèt nan vizaj dam nan, moun yo imajine yo, men se pa mwen k montre anyen non, Bondye. Se moun yo wi ki imajine yo. Donk, si gon tèt ki kowonpi, se pa mwen menm non, se tèt moun k ap gade yo. Sa nou potko, nou potko konnen sa. Se pa ni kabrit k ap rele la, ni kochon, se yon bèf. Mezanmi. Antouka, se pa t yon gwo, se t yon piti. Yon ti bèf. Bon. Èske nou gen yon kòmantè pou nou ajoute pou sinema ayisyen? Bon, sa ke nou te kab di, ke nou wè piblik la deplase an foul, men sepandan nou t ap mande ke moun k ap òganize yo pou respekte lè a, paske imajine toi ke yo di nou 8 è, kounye a n ap kouri sou 8 è 10, sa vin rive ke nou mande plis de seryozite, answit di kote pa nou n ap tou bay sipò a, paske nou vle ke o nivo de sinema ke n al de lavan. Mèsi. Merci beaucoup. Bon, kounye a la nou wè ke moun yo, yo kòmanse rantre a pral kòmanse la, paske lòt bò a gen moun k ap sòti e lòt isit lan se moun k ap rantre yo ki la. Donk nou pral fè yon ti bouje lòt bò a pou n al di moun k ap sòti yo kisa yo panse, kisa yo panse de fim nan ke yo sot gade a. Si ke ou kapab swiv nou. Ak yon pèsòn, la nou nan pòt sòti an, la n ap swiv ke moun yo sot gade fim nan. Mon frè, èske ou ka di nou konsa, èske ou ka di nou kisa ou sot wè anndan, ki chòk ou sot pran la? Ah non, sa m sot wè a la, m m pa ka rele l sèlman chòk terib. Se premye fwa m santi sinema ayisyen atenn yon nivo konsa. Bon, e kisa, e se kisa ou panse ou menm de tout sa k ap pase la, paske nou yon gwoup isit la, epi yon gwoup lòt bò an, sa w panse de sa? Sa k ap pase la, se yon evènman li ye. Se yon evènman li ye. Se yon evènman ki montre ke a ki pwen aktyèlman sinema ayisyen an ye. E ke m ta swete ke pou nou kontinye ap apiye sinema ayisyen, paske sinema ayisyen montre ke l pral de lavan. Men mèsi bokou. Mèsi. Bon, nou gen, nou gen si gen. Nou genyen si genyen ki avèk nou la bon si genyen m konnen gen bagay anndan kisa k genyen la. Monchè lè m di w sa anndan genyen ou konn tande ap di w genyen aswè a vrèman genyen e m felisite Mora Junior pou bon bon travay ke l fè e ou konn wè dèfwa fim yo yo konn jis akse sèlman sou lanmou men kòmsi misye gon kote l al sible pou l montre ke lenpòtans de lavi e ke pou nou menm pou nou kapab rekonèt ke se swa gason ke se swa fanm enpòtans ke sa genyen pou nou menm pou nou ankadre timoun yo, pou nou renmen timoun yo e answit pou nou kapab pwoteje lavi. Donk, tout moun, mèsi. Donk, tout moun ki ta renmen bay ti kòmantè yo pou sou sinema, se moman pou yo fè l, paske nou konnen sinema an se yon bagay ki, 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 ki ap kòmanse nan kominote a. E bon, ou menm mwen konnen ke ou gen sinema, m pa konn si ou vle pale nou yon ti kal ou vle ba nou yon ti bagay, men m konnen ou gen lòt ou gen k ap vini. Bon, se si ke m gen, m enplike la nan menm 3 film e ki gen pou soti, m pa konn si se an rafal youn dèyè lòt, men sa n gen ki pli pwòch la se Just Come e ki gen pou soti, ou wè aktyalite sou li deja. Answit, m fè pati de yon film ki rele Adios Amigos, n ap kapab gen ti aktyalite sou li evantyèlman. E answit, gen Coup de Foudre ki yon film ki gen rapò enpe avèk evenman k pase an Ayiti, etsetera. Donk, m gen 3 film la ke m patisipe nan yo e ki gen pou fè jaze kanmenm. Men sof ke nou, m kontan anpil, m wè ke sinema ayisyen an la ap vale teren, epi ofirammezi nou kapab eseye amelyore nou pou n kapab bay moun yo de travay vrèman de meyè kalite au jour le jour. Bon, antouka, si genyen, nou di w mèsi bokou, epi nou espere ke pwochènman n ap kapab chita pou nou fè yon plis pale sou sa. Kòm nou di w, se magazin Makoklen an k ap prepare la. Se Makoklen Magazine pou nou ankouraje magazine nan. Epi sa m ta renmen di moun yo tou, bay sinema ayisyen yon chans, sispann fè kopi, paske sa detwi èv ayisyen yo. Bon, pastè, bon gen mesye Mora, bon èske ou kapab jis ba nou yon ti mo pou di nou konsa kòman sa k ap fèt la, ki chòk ou pran la a menm? Bon, se yon bon chòk, men l pa terib. Bon, m trè kontan, kòm ou kapab gade, se byen, se bon siy pou le sinema. E m kwè ke m trè kontan. E gen moun ki soti jis New York, Boston, ki pral retounen aswè a. E m panse ke se yon gwo bagay. E m panse ke se yon gwo bagay pou tout aktè yo, se yon gwo bagay pou tout moun. E sa ki enpòtan, malgre ou konnen se yon fim dram, e syans fik, se yon fim fiksyon e dram. Men ou ka remake ke moun yo te trè kontan de nou. E nou gen aktris prensipal. Ok, I'll call you back. Ok, I'll call you back. Bye bye. Aktris lan, mwen menm m pa twò fò nan anglè. So, e good. Mwen m pale kreyòl, m pale fransè. Men ni men bagay la. M pale pòtigè, m pale espanyòl. Chwazi. ¿Cómo estás? Muy bien, y tú? Pow! Bon, vrèman, madmwazèl la vin joure m jis vin joure m. Bon, gade. Mwen menm pèsonèlman, m poko wè fim nan. Sa vle di ke, men m gentan fè felisitasyon m, paske sa m wè k ap pase la, se yon gwo chòk terib mwen menm mwen pran deyò a la. Donk, di m, èske se premye fwa ou fè sinema? Non, non, m gen anpil eksperyans, m fè anpil fim ameriken, fim kebekwa, fim kanadyen, fim ameriken fè Se Day After Tomorrow, an fransè m fè, se isi ou soti? Wi. Ok. Alors, j'ai tourné dans Rumeur à Radio-Canada, j'ai tourné dans Mille et une soirs à Radio-Canada, j'ai tourné dans Caméra Café à TVA. J'ai une émission qui passe maintenant à Musique Plus qui s'appelle TV Tourista qui passe chaque semaine. J'ai tourné récemment dans That Kick in My Head, c'est une série qui va passer à TV Global au printemps. J'ai tourné dans Les Boys 3, j'ai tourné dans vraiment beaucoup de choses au Québec. Seigneur. Mais c'est ma première participation au cinéma haïtien. Au cinéma haïtien. Et puis, dis-moi, la différence. Ben, la différence, c'est le cinéma haïtien, parce que je suis haïtienne, c'est haïtien, c'est beaucoup plus familial. Tu sais, je me sens vraiment comme faisant partie de la grande famille haïtienne. La différence, c'est surtout les moyens. C'est que les films américains, par exemple, ils ont beaucoup plus de moyens que les films haïtiens. Par exemple, par contre, les films haïtiens, on compense beaucoup en créativité, on compense beaucoup en mettant beaucoup plus de cœur dans ce qu'on fait, avec des histoires beaucoup plus complexes, voilà. Bon, écoute, il y a quelque chose. Oui. Est-ce que, parce que moi, ça c'est mon magazine à moi, Makoklen Magazine. J'aimerais, si possible, que tu lances un appel ou un message Ou di mwen si tu as un souhait à faire pour la communauté haïtienne, non seulement de Montréal, mais de partout, et qui nous regarde présentement. Et puis, pour nous faire sentir que c'est une actrice haïtienne qui parle et qui lance un message pour le cinéma haïtien, pou moun k ap fè fotokopi yo sitou. Moun k ap fè fotokopi? Fotokopi, exactement. Ah wi, ah wi. Tanpri, tout moun. Sinema ayisyen se yon sinema ki frajil toujou, paske chak sineyas k ap fè fim, se pou yo mande kòb anpil, epi se pa tout moun ki vle finanse sinema ayisyen an. Ki bò yo fè fim nan, se lè fim nan ap vann nan DVD, e lè moun y ap vini konsa, k ap peye yon ti kòb pou vin wè fim nan. Tanpri, pa kopye, paske nou bezwen anpil kòb, anpil envestisman si w vle sinema ayisyen an rive pli lwen. Pou ke sinema ayisyen an pwis.